Komisè Muscadin sanble w fè dekabès wi jodi a. Wi, e a midi a la nou refrape ankò sib stasyon Senten Renald Mazil, son asasen kriminèl notwa ki te tiye yon dyaspora franse. Ok, e di kote de Pènye. Misye te vin kache yon koto, komisè Azò te lage dèyè misye, e misye te arive pran bal nan pye, finalman, misye te vin isit la, bon, aprè anpil filasyon, nou fini pa fè echèk avèk misye. Misye fè 6 an kèlke mwa penitansye. Misye yon asasen kriminèl, misye pa fè lòt bagay ke touye moun. Donk jodi a la, nou konnen misye nan sid la, e se yè swa dènye fwa ke l pale avèk nou menm menm ankò, paske li pa konn si se nou menm, n ap pale a misye, dayè misye panse se frè l yo, frè dam li yo k ap pale avèk li, li di, a nou ka, sof ke m wè nèg yo frape sou Mibalè la, w pa benyen pè, nan jou k ap vini yo la, y ap bay Muscadin yon frap. Donk, podyab misye, li pa janm konnen si se avèk nou ke li t ap pale. Mwen nan la, menm nimewo sa, jodi a nou fè filatè a misye, nou di misye n ap vin tcheke li. Finalman, nou debake anndan Reno, nou entèsepte misye, donk jodi a misye tonbe, misye absan. Misye pa la ankò.